Konpè, konpè, ann ale, ann ale. Talè konpè, talè konpè. Kote Ti Jan li menm? Men l la wi. Ann ale konpè, ann ale, ann ale. Konpè depeche w, ann ale non. L ap fin ta, ann ale. Epi lanjelis sonnen tout je klè ou sou do n. Pou n al sekle, nan bi nan men n ap konnen rasanble nan tout kwen, wè. Pou n al plante yon pòtaj kafe byen cho. Voye woman. Mwen vle di mèsi avèk Aydens ki li menm akòde mwen ti moman sa pou ke mwen kapab pale pandan ke mwen vin fè vizit mwen la nan travay e Konpè an Aksyon ap fè nan kanal, nan netwayaj kanal Tibi e nòmalman nan rue des Remparts, e ta di rue des Remparts, rue la Poudrière, bien entendu, Tibi sa, kanal sa ki li menm drene dlo a e ki te koz, donk paske l pa t netwaye, te gen anpil dega ki te fèt nan inondasyon ki te pase 3 jen. Alò, non mwen se Monrose Eder, jan ke nou konnen deja. Donk aprè nou te fin nan kanal Wanament, jodi a nou la. Donk nou pote sipò pa nou ansanm avèk mesye sa yo, donk ki ap travay nan kanal la, ki se yon bagay ki pozitif. E nou bay tèt nou kòm misyon pou nou ankouraje tout sa ki pozitif ki ap fèt nan peyi an, ki ap fèt nan komin nan. Donk mwen te mobilize òganizasyon mwen ke mwen fonde a Leyogàn ki gen plis ke 5 an, ki se JERE, ki se Jeunesse Haïtienne Responsable. Donk mwen te wè nan ki mezi ke nou kapab pote yon sipò. Jodi a la nou vini, nou pote bòt pou mesye yo kapab travay, nou pote pèl, nou pote rato. Donk nou dispoze toujou si yo bezwen bourèt avèk lòt materyèl ke nou kapab ba yo. Donk nòmalman se konsa ke nou te vini jodi a pou nou pote sipò nou. Se yon fyète pou nou, pou ke nou menm nou kapab fè l. Donk konsa, ankouraje tout sa ki pozitif nan peyi an, tout sa ki pozitif tou nan kominote nou. Donk paske nou kwè ke nouvèl Ayiti ki dwe genyen an, nouvèl Ayiti ke n ap reve a, li p ap vini senpleman nan rèv nou, men se nou chak pou ki fè yon diferans. E se diferans ke nou chak dakò fè, kapab fè, nan kèlkeswa domèn ke nou te kapab ye, se diferans sa yo ki pral kreye nouvèl Ayiti an. Se aksyon nou, se pa pawòl, men se chak aksyon pozitif ke nou dakò poze. Se sa k fè m la, m vin ankouraje aktivite sa, e m panse ke pou nou ankouraje ak sa ki pozitif ki ap fèt nan kominote nou, oubyen pran inisyativ fè sa ki pozitif, nou pa bezwen kandida, nou pa bezwen nan politik, men li rete yon devwa de sitwayen, li rete sa vini de santiman dapatenans ou, de santiman ke w genyen, atachman ke w genyen avèk bout tè sa ke w konnen se pou ou l ye, paske se pa peyi ki fè moun, se moun ki fè peyi, byen antandi. Donk, piske se moun ki fè peyi, donk nou se moun, menm jan lòt sosyete yo, lòt moun nan lòt sosyete, yo menm yo rive nòmalman kapab bati sosyete yo, bati peyi yo, nou menm tou nou gen devwa sa tou antanke Ayisyen. Mèsi bokou. N ap kontinye ankouraje kanal yo. N ap bay kanal bourad. Jodi an, ekspresyon kanal la, li se yon ekspresyon d'ouverture, de développement, epi tou, nou te kapab di tou, d'agriculture, donk pou ki pèmèt ke peyi an li menm li avanse. N ap bay kanal yo bourad. Konpè, konpè, ann ale, ann ale! Talè konpè, talè konpè. Kote Ti Jan li menm? Men l la wi. Ann ale konpè, ann ale, ann ale! Konpè depeche w, ann ale non. L ap fin ta, ann ale. Epi lanjelis sonnen tout je klè ou sou do n. Pou n al sekle, nan bi nan men n ap konnen rasanble nan tout kwen, wè. Pou n al plante yon pòtaj kafe byen cho. Voye wo malgre solèy cho. Plen krich nan sous pou n bwè dlo. Koupe kann manje mango. N ap chante. Travay, m ap travay o. Kouzen Zaka, m ap travay avè w tande.